Medam, mesye, bonjou oubyen bonswa sou chanèl Alex Joseph Ministries e Divèsite a. Mèsi a chak zanmi ki pran letan pou klike sou ti videyo sa. Enben, nan videyo sa ou pral gade la, se yon jèn fi ki rele Nancy, enben, ki te mouri depi 4 an. Nancy mouri a 21 an. Enben, Nancy fè 4 an depi yo antere li, yo fè vèy pou li, yo fè tout sa yo konnen ki nesesè. Enben, yo antere Nancy, yo fè vèy, yo fè tout sa ou konnen lè yon moun mouri yo fè pou li. Enben, d'une manière inattendue, Nancy debake sou moun. Se yon bagay tout moun pa ka konprann, se yon bagay inimajinab. Yon bagay, mezanmi, nou pa ka konprann sa. Nancy debake sou nou. Enben, nou pral gade manman Nancy e Nancy ki fè ti pale tou. Kote l ap fè manje, yo di Nancy manje anpil apre li soti anba tè a. Mezanmi, nou pral tande manman Nancy k ap bay tout esplikasyon kòman sa te ye. Enben, se pa nou ki mèt koze a, nou prezante zen an pou ou. Enben, nou pral kite mèt afè yo pale, nou pral kite manman Nancy k ap pral ban nou tout detay, tout sa, kòman sa te ye, kòman sa te ye, depi Nancy te malad e kòman sa te ye. Mezanmi, nou p ap fè anpil etalaj, n ap kite w kote w pral tande manman Nancy k ap esplike tout bagay. E avan n antre nan videyo sa, e pa bliye abone ak chanèl sa pou w kapab toujou konekte avèk nou, pou w ka toujou konnen tout sa k ap fèt sou chanèl sa. Ann antre touswit nan videyo a. Nou konte sou sipò w. Sa se demwazèl sa, donk ki te desede, donk aprè 3 zan, 4 an, li retounen jwenn fanmi l ankò. Donk m te di kòm PLM e s on òm de liberasyon nan tout peyi a, m te di fò m rive pou m wè yon bagay konsa. Èske efektivman se te yon moun ki te desede li ye vrèman? Wi, li te desede. Desede. Wi, menm lè li te mouri an, mwen menm m t ale. Ou t ale? Wi. Ou t al nan fineray la? Wi. Nou nan Nòdès, misyon n se libere moun. Nou nan tout depateman an, n ap mete lavi moun an libète. Sa se misyon n sa. Ti manmi, mwen menm se PLM. Wi. PLM. Wi. Donk gon bagay ke m aprann. Wi. E sa k fè m debake nan zòn sa. Zòn sa rele? Gadiranm. Gadiranm. Wi. Donk yo di ke ou gon pitit fi w. Wi. 3, 4 an ki mouri deja. Wi. Li sibitman oubyen soudènman, Wi. li parèt lakay ou. Wi. E n konnen ke gen anpil moun ki pwofite de vodou Wi. pou yo fè anpil moun mal. Wi. Imajine w yon demwazèl ke w genyen, Wi. trè jèn, Wi. boure davni. Wi, li potko gen timoun. Li potko gen timoun. Non. Mentnan, pou l mouri, Wi. ou antere l. Wi. M ta renmen pou w ban m istwa sa a. Bon. Kòman demwazèl la rele? Li rele Ilè Nancy. Ilè Nancy. Wi. Paske Ilè Nancy a, li menm se yon fanm ki te pwòp anpil. Avan l mouri, li ban m nimewo telefòn. Men premye sa, li te gen yon fyèv. Mwen pran fyèv la. Li te gen yon grip. Mwen pran grip la. Epi li te gen yon lestomak blokis. Epi, pandan m tande li ban m 3 kout rèl, li di, manman, mwen m ale. M di, sa w ap di konsa, pitit? E pa pale. Kòmsi li ale, li ale. Kounye a, m di, kote m pral tere la? Li di, m pa pral nan ti bay jenè sa. Li di m pa pral, sa vle di bwadòm nan, li pa renmen l. Lè pou yo fouye fòs la pou yo antre l nan sèkèy. Men ban m poze w kesyon, konbyen jou, konbyen tan li te fè malad konsa? Bon, li pa t fè twòp anpil tan. Bon, l ap mache, l ap fè manje, l ap penyen tèt ay. Li bezwen rad pèpè, li konnen m konn vann pèpè. Se denkou epi l di l prale. Kounye a la, sa vle e obliga egzijan. Epi kounye a la, epi li di manman m ale, m di sa w ap di konsa, men li te gentan di m ale Okap pou m al achte komès, pou li gentan triye rad pou l mete. Men m tèlman kontan, li di manman lè w chita m mal pou m manje alèz. Sa di renmen bouyon mayi. Epi m di enben m ap pral Okap. Epi m gon ti gason m Okap, m fè 4 jou lakay li. Epi menm kote a, epi m pran mouchwa, te pote lòt bagay. Epi yon manman, menm gason renmen y achte pou madanm a yo. Epi kounye a lè m vini, sa ye IW, kòm pa la, epi aksyon fèt. M p ap jwe ak bagay. Epi menm kote a, m pran fyèv la, m pran tous la, epi se lestomak blokis la, epi pa ka espire. Epi kounye a, epi finalman l mouri. Epi pandan li di, li bay 3 kout dwa, lè m vin fè, ha m kou, kounye a m gentan chite. Kounye a m kite pèdi nanm mwen. Epi m ay lakay yon gangan. Fòk m di w sa kare bade. Epi lè m rive gangan di lè li pa t mouri a, m te di w pinga w al lakay lopital, li pa t pou lopital. Sa vle di mechan li menm se anba pye mi li ye. Ok. Anba pye mi l ap veye m. Li tiye timoun nan. Ayayay l ap veye m. Ok. Men kounye a la, epi lè m wè sa, lè pou m vini sot ka gangan m touble. Ok. Kounye a lè m gade rèl fèt, mwen manman m brav. M brav. Epi m pa rele. Epi m wè aksyon k mennen an, lè m wè li pa pale, epi m di antoulèka, m pa ka fè anyen. Epi Dja, m di, okipe l. Dja, vwala. Men lè l apre nan sèkèy la, m di, ilè nan si, yo rele m pou m vre al apitan m. Wè ti dan blan. Li te okipe ti dan yo. Se byenfezans. Li di, li di. Ou di lè y ap mete l nan sèkèy lan, li pa vle ale. Lè y ap mete nan tou, yo pa t mete nan kavo. Ok. Lè, moun nan. Sa, tann, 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 ban m poze w kesyon. Lè mwen tere la. Gon diferans ant kav epi avèk tonm. Atè, atè, atè. E nan pwovèb se konsa. A di se yon twou yo fouye. Tou, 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 tou. A di se yon twou yo fouye, epi yo mete l nan twou a. Kounye a, li pa t renmen bradòm nan. Ok. Se bradòm li te tere, li pa t renmen. Ok. Li di li pa t bare. Ok, ban m poze w kesyon. Li di fò kòchon te rantre ladan. Tann mwen cheri. Ou di m ke se nan yon twou yo mete l. Yo fouye twou an. Sa di yo kondane l. Sa di yo voye beton sou li. Wi. Trè byen. Sa di yo pa, li pa nan kò. Sa se yon mirak, sa ye. Donk se yon moun yo fouye twou yo mete l. E si se te nan yon kav, nou ta di bon, se yo debouche twou kav la epi yo pran moun nan. Men se yon twou yo fouye, yo koule beton sou li. E jiska prezan tonm sa la. Donk se yon bagay ekstraòdinè. Trè byen. Wi. E li mal pou desann. Epi menm kote a, m konnen pandan m lakay. Ok cheri, ban m poze yon kesyon, ban m poze yon lòt kesyon ankò. Mentnan, konbyen tan ou di m li te gen depi l mouri? Li gen pase ki te 3 zan, paske gen yon li te mouri anvan, yo di m li gen 3 zan, fò li ta nan 4 an la pase. Nan 4 an depi l disparèt, kite kay ou. Trè byen. Ban m di w, sa e pitit ou pa vre? Dènye pitit fi mwen. Èske ou te rekonèt li? Wi, li k moute Pòtoprens, li k moute Wayne, li tan pi. Grann sè w li te, pa vre? Wi. Ok. Men ban m istwa, kòman w fè jwenn li kounye a? Kòman w fè retwouve l? Bon, men kòman k fè m jwenn li. Aktyèlman m ap pale ak w la, Bondye fè m gras. Lè ke li te desede, li te anndan sèkèy li, epi yo vin rele m pou m gade ala pitit fi mwen. Mwen pran yon chimi li, mwen mare vant mwen, mwen gon kouzin mwen ki rete lòt bò a la. Epi pandan l kite, li ban m yon sipò. Epi tout moun eklate. Kounye a li pa menm moun avè yo, tout moun ban m lè pou m ap pale avè l. Epi m di, ilè Nancy, m di, Bondye te ban mwen w. Bondye vin chèche w. M di antoulèka w ale, antoulèka ke non ke non Jezi beni, ke non Bondye beni w. Trè byen. Men kòman w fè retwouve l la kounye a chè? Kòman w fè retwouve l la? Sa k fè m retwouve l? Èske nan mache mache ou jwenn li oubyen se denkou l parèt lakay ou? Men kòman, men kòman. Li gen anpil tan mache. I nan pi yon kote yo te pase a m pa konnen. I Laviktwa nan komisari. Majistra ba l manje mwen. Yo poko konnen sa vle di wè radyo, ede m priye, i mèt yon ti piti. Se m gen yo pase nan radyo, m pa gen kontak. M t ap deja jwenn li deja. Kounye a la, yo pase nan radyo Piyon, yo pase nan radyo Laviktwa, yo vire Monben. Lè yo pote l sou moto, yo pa ka jwenn lèt la, yo retounen nan komisari ankò. Kounye a la, li rive yon tou pre yon dlo k rele Mondezi. Kounye a, yo benyen pou mwen. Epi l ap rele lè li pa jwenn manje, l ap bat seren. Li di anmwey! Anmwey! Epi l ap rele. Kounye a, lè yo wè konnen moun fou. E poutan, l ap chache wout kay li. Wout kay li, ok. Kounye a, li gen yon bout sandal nan men l. Bout sandal la lou, li pa abitye met bagay lou. Men gen yon fi ki te ansanm ak li, li rekonèt li. Li di, cheri, li di, kote w soti? Li di, m sot Bawon. Li di, li di, genlè w fatige wi, l ap tèste, li pa vle rekonèt li. Li di, wi, m fatige wi, pye m fè m mal. Li di, kounye a la, li di, w genlè w prèt pou w rive. Li di, wi, m prèt a rive nan kalfou milye m prale la. Li di, enben, li di, mache, pa mache twò vit paske m wè pye w sansib, près wa rive. Kounye a, men mwen menm ki ta prè nan gwoup fanm vanyan jou GLVL, m ta prè pot dlo ale. Epi Bondye tou. Epi m tande madanm la poze kesyon, epi m gentan kanpe yon moman, ti fi sa di, manman, jan w entèlijan, poukisa w pa rapousi moun sa ka prale a? Genlè ou pa konprann ou. M di se vre wi pitan men m ap chofe pou lè nan dlo, pou met nan kote n ap fè rankont lan. Ay bò lakay ou. Enhen, kounye a tou pre lekòl nasyonal. Epi menm kote a, epi m di cheri bonjou, kounye a m pa lonmen non. M di cheri bonjou, li di m byen. M di kote w soti? Li di m sot Bawon. M di genlè w fatige cheri. Li di wi manman. Ou menm k ap pale avèk Nancy, pitit ou an te mouri depi 3 zan. Wi, wi. Li di wi manman m fatige. Terib. Epi lè l rive devan pòtal la. Epi kounye a la, li chita atè a bap. Li di mwen manman, m p ap mache ankò. M di èske w se ou si se mwen k manman w? Li di wi ou k manman m. M di si se mwen k manman w kot kay ou? Epi li fè kway konsa, li di men kay mwen epi li ri, li souke tèt li. M di w se sa? Li di wi. Epi m di genlè li fon ti bagay epi li gade je anlè. M di genlè ou sanble w gou. M di kèt, m di a m pa gen manje m ba w. Epi men on filozòf m ye. Kounye a gen youn ki rele Bèna, li di madan Kloden, li di èske w konèt fi sa w ap pale ak li byen konsa? Li di èske se pou moun fou ye? Bon, Madam Hyponyme, wi, èske gen de moun, donk m tande de, alò m tande temwanyaj lan, Donk, kòman Bondye fè yon bagay espektakilè, se yon bagay du jamais vu. Donk, mwen deplase e nou gen priyè ke nou pral fè sou lavi timoun nan tou, you know. Donk, yon moun yo desonnen, swa manbo oubyen malfektè. Donk, se youn nan pwoblèm peyi a genyen. Moun plis, alò moun plis pran plezi nan fè mal, nan detwi moun. E sa k fè youn nan relijyon ke nou pa tolere prèske ditou, paske se mal yo plis, alò, pratike. Donk, fè mechanste, detwi moun, etsetera. Èske gen de moun, e Madam Eponine, ki te okouran de yon tèl desè? Donk, nou genyen yon notab ki nan zòn nan, ki se yon pastè. Èske m ka kesyone l pou mande l èske efektivman li te okouran de la mort de ta fille? Bon, kòm sa k fè lè w gen lanmò, paske lè moun kouvri w, se menm jan w wè tankou vina, depi vina moun ap vini lakay mwen anojou. Ok. Sa vle di, i ka bouke la, men sa vle di li menm moun legliz li ye. Menm pastè Claudine a ka di w, l ap di w wi, pitit sa se nan men l fèt, wi, te tere bra dò. Trè byen. E jij menm konnen yo mennen ankèt sou sa. Èske w ap ban mwen yon minit? Jij Rankit la. Ou gen yon jij ki te vin deja? Wi, jij la, wi, jij Rankit la, tout konnen yo, yo mennen ankèt. Ok. Pastè Claudy, èske w te okouran de desè pitit Madam Eponine nan? Wi, egzakteman. E li te mouri vrèman. Li te mouri. Li antere, yo fè vèy li tout bagay. Evidaman. Yo fè vèy men m pa t fè vizit. Ou pa t fè vizit. M tèlman sezi, m voye al ak pen. Ok. Konsa, anpi konsa, li vin ankò ak yon mak dan la. M ba l, Men mak dan nan tete l la. Ou fini gade tete l. Ok. Ok. Donk, ou se yon notab nan zòn nan, pa vre? Donk, èske ou ka klarifye sa pou moun yo oubyen èske ou ka konfime l? Paske yo di kote ke gen 2, 3, 4 temwen, paske m soti trè lwen. Wi. Kwadèboukè, m sot la pou m ateri nan jis komin Rankit. Wi, e bon plezi. E bon plezi ke l ye. Wi, e bon plezi. Donk, e misyon n se libere moun nan tout peyi a. Tou lè m tande bagay sa, li te vrèman enterese m. Ou konprann, li te vrèman enterese m. Èske sa w ka di moun k ap swiv ou yo la tou? Kòmsi, èske efektivman se te yon moun ki te desede l ye vrèman? Wi, li te desede. Desede. Wi, menm lè li te mouri an, mwen m t ale. Ou t ale? Wi. Ou t al nan fineray la? Wi. Trè byen. Moun nan ki te benyen lan la. Ok, moun nan ki te benyen lan te la. Wi. Men, kòman n ap viv avè l? Kòm nou pral montre moun yo li kanmenm. E n ap fè yon flash sou demwazèl la. Wi. Men kòman nou viv avè l? Kòman nou retounen familyarize n avè l, yon moun ki te mouri 3 zan, 4 an, epi kòman nou fè sa? Ebyen, lè li vini, li vini. Bon, m eseye poze kesyon, n ale. Ou fin ak mwen? Wi, vrèman. Tann mwen. Li vini avè l, ok. Nou viv avè l jan, menm jan nou te konn viv avè l lè l potko mouri an, paske fò l trete l, paske ou deja wè se yon moun ki anfas ou, li menm jan tankou ou wè l pa gen vrèman egare pou wè, li ap pale avè w, li gen kò li, m wè l gen chè l, tout bagay. Li gen tout bagay li, ou wè se yon moun menm jan tankou w ki toujou ap viv, sa fè ke ou bay menm apresyasyon ke ou te konn bay lontan. Nou ba li l konsa? Ok. Donk nou ta renmen fè yon ti wè l. Tande, nou pral wè l. Kòman w ye cheri? Kòman w ye? E pa pa reponn. Kòman w ye mon amour? Di w byen, ou konn di w byen deja. Donk sa se yon bagay du jamais vu. Bon, m pa ka di du jamais vu. Nou konn abitye tande jan de fenomèn sa yo. Men jodi a, antan ke nonm ki adone l a la libération de tous, donk nou nan blòk lan la, nou te vle vin wè yon jan de bagay konsa. Sa se demwazèl sa, donk ki te desede, donk apre 3 zan, 4 an, li retounen jwenn fanmi l ankò. Donk m te di kòm PLM, e son òm de liberasyon nan tout peyi a, m te di fò m rive pou m wè yon bagay konsa. Kòman w rele cheri? Kòman w ye? M wè w ap fè manje, kòman nou ye? Ou anfòm? Ok, ok. Li reponn, yeah, ou byen. Donk, e, pou kiyès w ap fè manje sa? Ou vle ban m ti kal manje? W ap ban m nan manje a? W ap ban mwen? Li ri, li ri, li ri. Waw. Mwen m te vle manje avè w. Ki vyann sa ye? Ki vyann li ye? Ki vyann sa ye? Vyann kabrit. Di vyann kabrit. Vyann kabrit li ye vre? Wi. Ok. Trè byen, trè byen, vyann kabrit. Mezanmi, se jan nou wè l la, se yon bagay tèt chaje nan komin Rankit, se sa? Wi. Nan komin Rankit. Wi. Zòn Rankit, Laviktwa. Wi. Donk se yon bagay tèt chaje. Nou kontan e pou nou wè jan de bagay sa yo. Bondye gran, Bondye pa t vle w pèdi timoun nan. Konprann? E gen anpil moun tou wè k mouri, yo pa mouri vrèman. Wi, ah, ah, tout. Yo pa mouri vrèman, se de moun. Yeah, se de moun, donk yo disparèt yo, yo fini avèk yo. Chabon m ap pran pou pitan. Konprann? E gen anpil moun vrèman, dyab gaspiye yo, konprann? E malfektè gaspiye yo. Imajine w, yon timoun konsa yo fè l pèdi 4 an nan vi l. 4 an nan vi l. Se yon bagay ekstraòdinè. Yeah, pase la pou mwen. Yeah. A di men yo di l manje anpil. Adje. Li manje anpil. Li manje anpil. Bon, men sot pran kokiyaj. Adje, men sot manje deja. Ban m yon twal. Yè mwen sot manje deja. Mete chabon atè ak chodyè. On twal, m ap bay bon twal. Men twal. Nancy chérie. Leve. Men. Yon bo gason k bò kote w cheri. Men, leve, leve, met chabon pou ou. Leve. Leve cheri. M te ba w pat tomat wi. Kenbe w pa Men ki laj li gen kounye a? Ki laj li gen kounye a? Bon, men kad la la, 26, kad la 26. 26 an? E pa 26 chinay la? 25. 25 an. Wi, 25, pa men ak de nesans. Lè yo tout bay yo la. Lè l te mouri l te gen 21 an. Aktyèlman la l gen 20. Tout pyès li la. 25 an, trè byen. Trè byen, trè byen. Ok, ok. Kiyès w ap bay nan manje sa la, Nancy? Ou pa vle ban mwen, kiyès w ap bay ladann? Men asyèt pou vante, men. Hein? Ba w diri pou fè manje lè w fini? Ok. Li pa bezwen diri. Ay, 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 li pa bezwen diri. Ya. M pa achte tèt kabrit. Kisa w ta renmen m fè pou ou, Nancy? Kisa w ta renmen m fè pou ou, cheri? Kisa w ta renmen m fè pou ou? Hein? Kisa w ta renmen m fè pou ou? Hein? Di lajan manje, epi veyon. Oh, pale bon eklere, fanm eklere, bon kote. Hein? Kon i tande brevaj, i pale avè w. Wi. Kon i tande kòb, i di mèsi. Wi, i di mèsi. Ya. Ok, sa se yon zanmi m ap pale avè l. Donk, wi. Zanmi sa, nou t ap pale avè w yè swa, nèspa? Ou di m ke ou te chante vèy demwazèl sa. Se kouzin ou. Kouzin. Nou te jwe vèy la. Wi. Men jodi a ou wè l la, kòman ou santi w la kounye a? M santi m fyè paske se deplasman nou pral pou nou ta deplase avè l. Ok, ok. Wi. Kòman? Nou pa ta vle pou deplase ansanm avè l. Wi, nan menm zòn nan. Deplase avè l? Non, non, non. Nou pa nan bagay konsa. Non, nan bagay konsa. Manmi, ou pral kanpe anfas moun sa. Paske gen anpil moun k ap swiv mwen. Donk, jan w te di a, ou te di gen. Tande cheri. Gen plizyè moun ou di ou ta renmen pou rele w. Donk, m pa bay nimewo telefòn pa m mwen menm. Sa pa enterese m. Non, se mwen k ap gen kontak ou pou fè m jwenn medam yo. W ap bay nimewo telefòn ou. Wi. W ap bay yon nimewo telefòn yon notab nan zòn nan. Pa egzanp, telefòn pastè a. Pastè vin non, m wè w yon ti jan, e mwen k rele w. M wè w ti jan aleka. Ou bezwen notab. Lè yo rele w, e pa mwen y ap rele. Y ap rele w dirèkteman. Ok? W ap bay yon nimewo telefòn si yon moun ta renmen ede w. Menm jan w wè m monte jodi a la pou m vin ede w. Wi, se sa, ke lòt medam yo tou. Se yon telefòn ke m te jwenn. Se yon nimewo telefòn ke m te jwenn. Wi. E finalman, jodi a m debake la. Wi. E non sèlman nou pral priye pou li, Wi. men egalman nou vin la tou pou n ede w. Wi, nan non Jezi. Konprann? Nan non Jezi. Men kounye a gen lòt moun tou ki ta renmen ede w. Gen lòt moun ki ta renmen beni tou. Wi, kote m ap pale avè w la, tout ou kapab rele. Paske lè w ede w beni. Wi, ok. Ou konprann sa m vle di w? Wi. Gen lòt moun ki ta renmen beni tou nan travay sa. Donk, ou mèt gade kamera. Gade kamera. Bay nimewo telefòn pa w. 33. 33. 52. 33 52. 03. 03. 29. Rebay l ankò. 33 52 03 29. Rebay l ankò cheri. 33 52 03 29. Trè byen. Nou ka rele l. Lè w rele m ap ba w lòt kontak la. Yeah, paske l pa gen mari. Wi, on vèv. Wè, nou ka rele l dirèkteman. Li pa bezwen menm jwenn avè m, menm rele l dirèkteman. Wi, se sa. Tout mwayen ke n ka fè pou n sipòte l. Wi. Pastè, m chwazi w. Donk vini tou, vini tou. Kòm yon notab, kòm yon pastè nan zòn nan. Alò fò m byen di ke yè swa yo manke tiye m nan zòn nan. Non, e mwen ki te rele w, e mwen ki te ba w kontak mwen. E mwen ki te ba w kontak mwen, paske ki te 22 jou m ap rele w, m pa ka tande w. Alò fò m pwofite di zanmi entènot tou sa. Wi, se mwen ki te rele w. Donk yo manke tiye m nan zòn nan. M debake nan zòn nan. E gade m gade m wè moun avèk manchèt, moun avèk zam, moun avèk kout wòch. Donk se kou yo kouri yo pran m. Yo antre avè m anndan yon legliz. Se pastè sa k sove m. E pastè sa k sove mwen ki pran m. Lè l gade l li wè moun ke m ye a m pa yon vagabon. Epi l pran m. Li kouri antre avè m anndan yon legliz ki te gen yon aktivite. M te ka vini nan rankit, nan piyon, nan laviktwa, nan kadiranm. M pa t tounen. Madanm mwen cheri ou manke pèdi m. Wi, donk sa se pastè Claudy. Pastè Wolnè, pastè Wolnè. Donk bay kontak ou. Paske nòmalman mwen menm, ou vrèman fè m plezi. M vrèman renmen fason. Kote ou rive m t ap rive avè w. Ya, ya. Donk pran, bay kontak la mwen silvouplè. Kontak la. Si l ta bezwen Si w ta bezwen jwenn dam sa, si yo ta rele l, pa ka kouri, si yo ta rele l, yo pa jwenn li, men yon dezyèm moun pou yo rele pou yo jwenn. Ay pre kote Caleb la, kot mama. Manmi, fè yon ti silans, silvouplè. Wi, wi. 43. 43. 51. 51. 60. 60. 12. 12. Rebay l ankò. 43. 51. 60. 12. An ka ou nou ta rele madam Iponine, nou pa jwenn li, n ap jwenn pastè. Depi w jwenn li, se mwen w jwenn. Trè byen, trè byen. Se te yon plezi, nou pral priye pou li. Wi. Yeah. Wi. Ok mezanmi se la nou rive nan fen video sa e nap pwofite di yon gran mèsi a chak zanmi ki te pran le tan pou te gade tout video sa nou espere ke ou te vrèman ansenye atravè video sa avan nale ankò nap pwofite mandew sipò ou menm ki poko abòne ap chanèl sa pwofite pwofite abòne ap chanèl sa e pa bliye peze ti klòch notifikasyon an like video a e patajel e pou kapab ede yon lòt moun vin e tande bòn nouvèl sa nou espere ke ou te vrèman ansenye atravè video sa. E se la nou met fen nan video a, nou pwomet ou nap wè nan lòt video. Kenbe la pa lage. Ciao.